Natcom, 8 ane wo ak ba. Yon ti istwa sou pwosesis pou bati pi bon konpani telekominikasyon ann Ayiti. An 2010, yon gwo tranblemanntè frape Ayiti. Anpil moun te pèdi lavi yo. Anpil nan enfrastrikti yo te kraze. Men Viettel Group te kenbe angajman ede yon zanmi fè fas a difikilte yo. Epi an 2011, yon akò te siyen ant BRH, Teleco ak Viettel Group pou kreye yon konpayi nasyonal ki rele Natcom. Misyon l se pou bay tout moun aksè ak sèvis telekominikasyon ak pi bon pri, pi bon kalite sou mache a. Tout moun ka itilize smartphone, fè apèl, konekte ak navige sou entènèt san limit. Se sa k fè an 2012 Natcom te kòmanse deplwaye rezo 2G ak 3G nan plizyè kote nan peyi a. Nan yon ti tan sèlman, plis pase 1000 antèn te enstale pou pote revolisyon nan domèn kominikasyon ann Ayiti. Sa ki fè Natcom rive atenn 1 milyon itilizatè sou rezo li a. Nan lane 2013, Natcom kòmanse devlope fib optik ann Ayiti, nan zòn metwopolitèn nan ak zòn ki pi lwen nan peyi a. Lekòl, kay, sèvis piblik kou prive, sèvi ak entènèt fib optik Natcom pou stabilite ak rapidite li. Nan ane apre a, Natcom bat yon gwo rekò, li rive deplwaye 6,500 kilomèt fib optik sou teritwa nasyonal la. Kab fib optik Natcom nan rive fè 4 fwa tout peyi a. Pou ane 2015 lan, Natcom resevwa yon pri entènasyonal, Stevie Award, pou kontribisyon l nan aktivite sosyal pou devlope Ayiti. Jis kounya Natcom kontinye sipòte pèp ayisyen ak pwogram sosyal li yo, tankou, swen sante, yon jès, yon souri. Pou pote pi bon lavi pou sila yo ki nan bezwen nan zòn ki pi rekile nan peyi a. To thank you all employee, all Haitian people and all BOD member to give us opportunity to present here. And as you know, we launch company after earthquake in Haiti. Everything terrible. Everything destroyed by earthquake. 1 million people lose their house, their job, and 300,000 people die. And 1 million people become handicapped. And after 5 years, we proud of, very proud of what we are doing in Haiti. We help, we connect people to create some opportunity to work. And thank you very much. An 2016, Natcom pran vitès siperyè. Li te kòmanse fè tès rezo 4G li a sou mache a. Tout sa, se pou l kenbe filozofi ki se bay pi bon sèvis. An 2017, Natcom te resevwa Speed Test Award nan men yon òganizasyon entènasyonal. Pri sa a sètifye ke Natcom se rezo ki pi rapid ann Ayiti, ak yon vitès 10.51 ak 4.24 megabit pa segonn. Epi, an 2018, Natcom peye dividann bay Leta ayisyen, ki gen 40 pousan nan konpayi an. Natcom remèt BRH, nan dat ki te jedi 15 mas 2018, yon chèk 79.2 milyon goud nan lide pou bati lekòl, lopital ak wout nan tout peyi a. 21 septanm 2018, Natcom te fè yon fèt pou selebre setyèm anivèsè li. Evenman sa a te atire plis pase 4000 moun sou Channmas. Kliyan yo te kontan pou bèl fèt Natcom te pote pou yo. Nan menm ane 2018 la, Natcom te òganize yon dine gala, ki se pi gwo evenman pou kliyan VIP, manm gouvènman ak kliyan konpayi biznis yo. Nan ane 2019 la, Natcom lanse Kore Kliyan, pi gwo kanpay fidelizasyon pou tout kliyan li yo. Gras ak talan yo ak nouvo mwayen teknolojik yo dispoze, nouvèl jenerasyon Ayiti a montre yo ka fè de bagay ekstwòdinè gras a medya sosyal yo. Natcom gen yon lisans e-wallet k ap pèmèt li ofri sèvis lajan elektwonik ann Ayiti. Nan lide pou devlope teknoloji ann Ayiti, Natcom kreye yon lojisyèl ki rele N-Office pou ede antrepriz yo jere pi byen. Depi ke N-Office vini, yo prezante nou li, se yon sistèm enfòmatik ki pran siyati de dokiman elektwonikman, e se yon bagay ki trè trè konplèks, e lè yo prezante m pwojè sa, mwen te wè yon aplikasyon pou sèvis de reklamasyon asirans yo, e depi lò, sa n'a été que de progrès en progrès, e mentnan sistèm ke Natcom devlope pou nou a, li menm entegre dirèkteman avèk sistèm kontab nou yo, ce qui yon lòt avantaj puiske li redwi tan d'exécution de travail, de saisie de données, etc. Yon platfòm elektwonik pou nou. Jodi a la, nou dote de yon grann kapasite d'archivage. Nou gen posibilite osi pou dosye yo trè sekirize e nou gen yon kontwòl de tout tan sou sa k ap pase, sou fli done ki ap rive nan kad jesyon direksyon an. E ce que nou deja reyalize, nous sommes à l'état d'expérimentation avèk li, kote ke nou pral kapab fè des examens en ligne pour des professionnels avec correction automatique. Donk, nou panse ke se yon bagay ekstraòdinè e ke N-Office ap ba nou kòm kapasite pou ke nou jere. E nou panse tou ke tout pèsonèl lan temwanye li, kote ke li fasilite yo anpil travay o kotidyen. Paske ou wè sa w ap fè a, ou gen yon outi, ou gen de korespondans ke w ka reyalize ase rapidman e an menm tan ou gen yon kontwòl sou trasabilite tout done yo. Donk, m panse ke se yon bagay ke anpil lòt antrepriz ta gen enterè itilize paske pou nou, antan ke direksyon estratejik, se yon outi non sèlman nesesè, men ekstrèmeman itil. Kounye a, Natcom gen plis pase 1300 anplwaye ki toujou fè sa yo kapab pou bay kliyan yo pi bon sèvis. Natcom ap kontinye deplwaye rezo a, bati plis pase 300 antèn pou ogmante kouvèti nasyonal la a 98 pousan. Natcom ap kontinye sou chemen nimerizasyon. Natcom pral kontinye amelyore rezo a. Natcom pral lanse sou mache a lajan elektwonik NatCash, yon sèvis modèn, fyab, sekirize avèk yon sètifikasyon sekirite absoli nan ISO 9001. Lansman solisyon IoT, AI, cloud digital, elatriye.